Bonjou, bonswa tout fanmi, tout zanmi entènèt. Jodi a mwen avèk nou nan ti videyo sa pou n kapab fè yon ti pale, yon ti pale tou piti, men ki trè trè enpòtan. M ap kòmanse avèk yon kesyon. Kiyès moun ki ka oze pou l di m ke lanmou pa enpòtan nan vi l? Oubyen kiyès moun ki ka oze pou l kanpe pou l di m ke chwazi renmen, chwazi antre nan yon relasyon se yon movèz choz? Kiyès ki ka oze pou l di m ke lanmou, renmen se yon move bagay? Petèt ke nou youn p ap pran chans pou n kanpe, pou n leve ti dwèt, pou n di wi, lanmou se yon movèz choz, oubyen chwazi renmen, oubyen chwazi antre nan yon relasyon se yon move bagay. Pèsonn p ap kanpe pou leve ti dwèt anlè pou reponn kesyon sa pou di wi. Men mwen menm, Bondye pa janm fè erè. Si Bondye kreye nou avèk kè, si l kreye nou avèk santiman, si l kreye nou yon fason pou ke nou kapab, kòm m te kab di sa, e jwenn yon èt ki sanble nou, ki se nou menm antanke gason, mwen menm k ap pale la, ki se fi, ki se èt ki sanble m, ke m kapab rankontre, ke m kapab pataje santiman m, pataje vi m, pataje tout sa m posede avè l. Bondye pa konn fè erè, alò m pa ka di se yon move bagay lòske w chwazi antre nan yon relasyon oubyen lòske w chwazi renmen. Men, apa de la, mwen menm m kapab di ke renmen an li gen bon kote l, li gen move kote pa l tou. Kòman? M konpare renmen avèk yon bèl mizik. Yon mizik ki gen yon bèl melodi, ki gen yon bèl vwa sou li, yon mizik ki akòde. Toutan mizik ou plis akòde, toutan mizik ou gon bèl melodi, toutan mizik lan gon bèl vwa sou li, toutan mizik lan pafèt, ebyen, ou atire plis moun tande mizik sa. Gen plis moun ki sousye de li, gen plis moun ki enterese avè l, gen plis moun ki anvi tande mizik sa. Gen plis moun k ap chèche konn kote mizik sa ye pou yo jwenn li paske mizik lan, wow! Se yon trè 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 bèl chanson. Se menm jan m konpare l avèk yon relasyon de koup oubyen yon relasyon amourez. Oubyen renmen jan nou rele l la. Toutan ou menm ki nan relasyon an, toutan ou menm ki se mèt koup sa a, ou kiltive metriz lakay ou. Toutan ou menm ki nan koup sa k ap pataje santiman, ou fè de relasyon, ou fè baz relasyon sa a konfyans, ou use respè, senserite, ou use sajès, ebyen se tout tan relasyon w ap yon relasyon de kalite, se tout tan tou relasyon w ap gen plis vi ladan l, se tout tan relasyon ap vin yon relasyon de kalite. Yon chanson gen plizyè bagay ki mete ansanm. Dayè, ou jwenn plizyè enstriman ki mete ansanm ki pou ba w yon bèl melodi ou ankò ki pou ba w yon bèl bit. E ou vin bezwen tou yon vwa, yon trè bèl vwa sou bit sa ki pou akòde avè l, ki pou ba w yon trè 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 bèl, yon trè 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 bèl mizik oubyen yon trè trè bèl chanson. Se menm jan. Ou bezwen anpil metriz lakay ou. Ou bezwen enspire patenè w e ou bezwen enspire de patenè w sa ke nou rele konfyans. Ou bezwen itilize anpil respè, anpil sajès. Ou bezwen trè, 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 trè sensè. Se konsa tou, relasyon w la vin yon relasyon, m pa vle di pafè, men l ap plizoumwen yon relasyon kote ke yon relasyon de koup ki trè ere, yon relasyon de koup kòmsi ki gen bokou plis de kalite ladan l, bokou plis de vi ladan l. Zanmi, kèlkeswa ou nan yon relasyon deja, oubyen ou genyen pou antre nan yon relasyon, kèlkeswa nivo relasyon, mennaj, fiyansaj, maryaj, whatever. Si ke w bezwen relasyon w vin yon relasyon plizoumwen ere, yon relasyon de kalite, ou bezwen itilize sa yo, metriz, fè relasyon w chita sou baz konfyans, itilize respè, sajès anndan relasyon w, e konsa m garanti w, w ap gen yon relasyon ke tout moun, ke tout moun, tout moun, tout moun swete genyen an. Yon relasyon kote ke w ap anndan l, w ap santi w alèz, w ap e sitou lè lòske anndan relasyon w, ou santi w an sekirite. E sa yo ap pèmèt ou santi w an sekirite, sa yo ap pèmèt ou santi w soutni, e sa yo se de eleman ki endispansab anndan relasyon. Pa bliye, al eseye. M garanti w pap regrèt. Sitou avan w ale, pa bliye kite yon like anba ti videyo sa epi pataje l avèk tout zanmi w pou yo kapab jwenn chans tou yo menm pou yo tande sa, pou yo kapab pratike yo.